Fanatik motivasyon yo, kòman nou ye? M espere ke nou tout trè byen gras a Dye. Nan videyo sa, mwen vin pale nou de lang. Lang lan gen enpòtans li, konsa tou li gen konsekans li tou. E sitou ak moun ki pa vle wè lè de moun zanmi. Gen moun ki pa vle wè lè de moun byen. Yo toujou ap panse otreman, men yo pa konn ki konsekans sa genyen lè w wè de moun ap pale san ke w pa rann kont yo kapab de fanmi, yo kapab de bon zanmi, yo kapab frè oubyen sè kèlkonk. Men gen moun ki toujou wè yo yon lòt fason, nan yon lòt dimansyon. Ebyen, mwen fè videyo sa de fason spesyal pou moun sa yo, pou nou konprann ke lang nou, li jwe wòl yon pwazon tou pandan ke l trè enpòtan. M ap tounen aprè poz la. Lang se yon pati ki ekstrèmeman enpòtan nan lavi lòm. Avèk lang nou, nou jwenn opòtinite nou manje. Se li menm ki transfere aliman yo bay dan pou dan kraze. E gras ak lang nou, nou kapab chante, nou kapab pale e nou kapab fè plizyè lòt bagay. Men èske ou konnen lang sa li menm, li reprezante yon pwazon anndan nou? Gen de bagay nou kapab fè, gen de bagay lang sa kapab pèmèt yon moun sibi. Li reprezante egzakteman yon pwazon. Lang file pase yon razwa. E anpil fwa, li preferab ke se yon jilèt oubyen yon razwa ki blese nou. N a gen espwa ke yon jou, blesi sa ap geri. Men gen de blesi lang komèt, sa kapab dire yon etènite, blesi sa pa janm geri. E se poutèt sa zanmi m, mwen vin di w kontwole lang ou. Se pa tout bagay ke w wè pou pale, menm si se yon verite. Paske lè w fè sa, lè w wè de moun zanmi, A tèl pwen ke y ap viv yon amitye enkondisyonèl, yon amitye sensè. Sa pa vle di pou otan pou panse otreman de yo san ke w pa gen yon enfòmasyon ki baze egzakteman sou jan ke yo ye a. E menm lè ke ou ta gen yon enfòmasyon ki baze sou jan ke yo ye a, sa pa vle di pou otan ke ou dwe fè sa mache an konprenan ke pou fè santi ke ou menm ou konfòtab pase moun sa. E nou pap janm sispann peche, men nou kapab fè le mieux de nous. Nou kapab òganize nou pou nou wè nan ki mezi nou ka retire enpe de seri de mès ke nou gen lakay nou. Gen de bagay lè nou fè l, nou detwi tèt nou san ke nou pa rann kont. Kontwole lang ou zanmi m. Kontwole lang ou. Paske lè ou fè yon moun mal konsa, li kapab pèdi lavi l. Li kapab fou. li kapab retwouve l nan yon kondisyon ki vrèman anòmal. Zanmi m, pa janm jije pozisyon ke w wè yon moun atravè de yon lòt moun. Pa janm jije fason ke w wè de moun alèz pou al pote yo ale. Paske fòk ou aprann a kontwole lang ou. Paske lang ou ka pèmèt anpil moun ap soufri. Lè w wè de moun nan yon pozisyon, ou pa fè lòt bagay, ou rele yon lòt moun, oubyen ou rele plizyè moun ou al di sa, ou konnen se yon grav erè ke w fè, ou konnen ou kapab koze anpil dega nan lavi moun sa yo, ou konnen ou kapab menm mennen moun sa anba tè akoz kout lang sa ke w fè sou li an. Lè w fè yon moun mal, ou pèmèt ke jounen l fè yon sèl avèk nwit li. Li pa santi l alèz, li santi l deprime. Ou rann li ap viv yon lanfè ke l pa t menm espere viv. Ou rann li dekonsantre sou tout aktivite l. Li gen nan tèt li yon sèl bagay, fòk li ta desede. Li inyore menm moun ki bò kote l paske li pran tout moun menm jan. Kòmsi tout moun se menm. Li santi ke l dekouraje. Li gen yon amertume nan nanm ni. Li santi ke dlo sa ou pèmèt k ap koule nan zye l lan, sèl fason pou l ta repare, sèl fason pou l ta retire tèt li nan sitiyasyon sa, se tiye pou l ta tiye tèt li. Zanmi m, li pa bon ditou. Lè ou wè de moun zanmi, sa pa vle di pou otan yo renmen pou sa. Wi, yo kapab renmen fratènèlman, men pa panse otreman zanmi m. Paske lè ou rele yon moun, ou eksplike yon moun fason ke ou wè yon moun avèk yon lòt moun, sa pa vle di pou otan ke yo ansanm tout bon vre. Men, yo kapab de bon zanmi. Yo kapab de frè, yo kapab yon frè, yon sè. Yo kapab kouzen, kouzin. Ou pa dwe ap panse negativman an fonksyon de fason ke ou wè de zanmi reyini. Li lè li tan pou nou kite jan de bagay sa yo. Li lè li tan nan plas jan de bagay sa yo pou nou ranplase yo pa lanmou. Paske lè ou fè yon moun jan de bagay sa yo, moun nan santi ke lavi pa gen sans pou li ankò. Menm nan travay li, li santi ke e pa li menm ki te kapab prezan. E malgre sa, li pran rad li mete sou li pou l travèse pou l ale travay. Men, se pa yon angouman ke l genyen vrèman. Li pa gen motivasyon vrèman pou l fè sa. Men kòm etan done ke fòk li ale, li oblije ale. E pafwa, yo konn ap tann li. Tout moun konn reyini ap tann li. Men li menm li an reta paske li pa gen angouman ditou pou l fè sa. Zanmi m, sispann fè moun mal. Sispann panse mal de moun.